Pou ki rezon Fednaelle François chaje rankin? Pou ki rezon anpil moun rayi Fednaelle? Pou ki rezon anpil moun ap kritike Fednaelle? Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm nan non Bondye. Jodi a, m fè ti bout videyo sa pou m pale nou de Fednaelle, aktris pa nou an, aktris nou renmen an, moun ki ban nou plezi lè n ap gade sinema ayisyèn nan. M ap mande pou nou prete m atansyon nou tou piti pou m pale nou pou ki rezon Fednaelle chaje rankin konsa. Wi, tout moun, tande m byen, Fednaelle nan pwoblèm avèk Strong se depi lè Strong te nan koze ak Jenny Queen. Tande byen wi, se lè Strong te nan koze ak Jenny Queen. Fednaelle arive kite Strong. Men Strong te fè Fednaelle pase pou bèt nwa. Strong se yonn nan koupab ki koz Fednaelle chaje rankin. Sa vin rete. Fednaelle pa janm nan pale nan koze moun. Fednaelle toujou rete slow. Li kontinye travay li. Li kontinye fè tout sa l gen pou l fè. Li kontinye siksè l. Milova, yon bann medam te toujou ap bay Fednaelle tò. Westerlie vin kanpe kont Fednaelle, se lè Jenny Queen vin pran Westerlie li mete anba bwa l. La, m ap pale de Westerlie. Westerlie vin pran Jenny Queen, li antre anba bwa l, li mete l kesyè nan biznis li. E sa k fè medam sa yo vin mete tèt yo ansanm, y ap pale mal Fednaelle chak jou. Sa vin rete. Ebyen, nou gen Lion ki arive kite ak Fednaelle epi li antre nan baz medam sa yo. Mezanmi, koute m byen wi! Nou gen Lion ki te nan baz Fednaelle, li kite baz Fednaelle l antre nan klan medam sa yo. Sa se bon dosye m ap ba w. Ebyen, piske Lion bare Fednaelle avèk Ti Linèt, selon sa y di nou nan mesaj la. Piske Lion bare Fednaelle ak Ti Linèt, Lion tounen yon demwazèl e rakonte medam yo vi prive y ak Fednaelle. Èske sa se travay yon gason? Wi ou non? W ap wè tout lènmi Fednaelle te genyen, Lion mache zanmi ak tout, epi y ap manje do pò malerèz la. Mezanmi, men moun ki koupab ki koz Fednaelle chanje rankin konsa, se Strong, se Lion. Mezanmi, ki konsèy n ap ba Fednaelle antanke aktris pa nou an? Selon mwen menm, m te ka di Fednaelle rete san yon gason. Sa k fè m di Fednaelle ta dwe rete san gason an, paske Lion ap mache nan tout chèn televizyon ap rakonte sa ki te pase a, ap fè moun kwè ke Fednaelle se Fednaelle ki koupab la. Antanke yon gason, lè madanm ou twonpe w, depi fanm nan twonpe w, se paske li manke jwenn yon bagay nan men w. Antanke yon gason, depi fanm nan twonpe w, se paske i pa jwenn anyen lakay la. Lè w wè yon timoun e fè visye kay yon vwazin, se paske ou pa bay manje. Sa vle di pwoblèm nan se nan Lion li ye. M pa vin fè avoka pèsòn, m pa vin fè avoka di dyab, men kote sa ye m dwe mete l la. M dwe bay verite, m dwe mete tout sa k nan lòd. Se pou sa m pran angajman m pou m chèche. Sosyete pa nou an gen yon konpòteman negatif. Ki konpòteman li ye? Depi yo wè yon grenn moun kont yon lòt, yo tout oblije kont grenn moun nan. Sa vle di, se yon grenn moun ki kont Fednaelle, ou wè tout moun ap jije y mal. Fednaelle se yonn nan fanm ki ret nan silans li. Li pa mache nan laprès, li pa mache nan kenn kote rakonte anyen. Tout sa moun ap di de li, tout kritik, tout sa y ap di de li, li ret slow, li ret slow. Sa vle di li pa nan pale nan koze moun. M ap di tout fanatik Fednaelle yo pa joure. Renmen aktris pa nou an, ba li love, kontinye pataje videyo nou yo, m santi m kontan lè m wè nou pataje videyo m yo, lè m wè nou ban m like, paske m ap pote bon enfòmasyon pou nou. Sa vle di jodi a m fè nou wè kiyès ki koupab, kiyès ki koz Fednaelle nan tout. tenten sa yo. Se de nèg li pase yo ki koz li nan bagay sa yo. Mèsi pou yon lòt videyo.